Medam, mesye, ankò yon fwa, donk, de plis, se toujou yon imans plezi pou ke nou retwouve ou. Nou kapab konstate ke nou avèk yon figi anblematik nan vil Gonayiv. M pa vle pale de lòt tit ou ankò tach ke misye genyen. E m vle rete nan kesyon lamizik. E depi ou pale de Dany, on voit le batteur vedette du groupe Bella. Il est, on dit, le maestro epi membre fondateur de ce groupe musical. E Dany, m konnen se fèt li ye, malgre m konnen petèt ou pa de bonne humeur, men m panse ke li t ap vrèman parèt enposib pou ke w ap fete 1 an pou ke mwen pa t resevwa w sou plato Christoo Promo. E se fèt li ye brother, avant d'aller plus loin, m ap di w joyeuse fête, bon anniversaire. M swete ke Bondye kapab ba w plis kapasite, plis sajès, epi plis eksperyans, poukwa pa konpetans nan domèn ke ou ye a. E ou se yon nèg ki fè anpil bagay lòske ou sou batri. Donk se yon plezi pou ke mwen akeyi w à deux bras ouverts sou plato Christoo Promo. Yeah, Christoo Promo, m salye w. E m salye tout moun, oditè, oditris, entènot ki pou gade emisyon an. E deja m di w mèsi, Christoo, paske ou deplase. E ou se youn nan jounalis, m pa di sèl non, ou se youn nan jounalis e ki te fè anpil pwomosyon pou pwogram nan pandan semèn nan, tankou ou gen Gadi Promo, ou gen Wa Info, ou gen Info News, ou gen Koudè Info, et tant d'autres, m pa raple m, paske m pa ka kenbe tout. E, antouka, nou pa t vle pase jou a. E malgre anpil difikilte, e sitou mwen menm m pa dòmi. M pa dòmi, epi, bon, e nan vi an se sa. E fòk gen bese pou leve. Ou pa ka ret anlè nèt, e dabitid, e se yon djaz, se yon djaz ki konn abitye jwe ke anpil moun apresye. E mwen menm, pèsonèlman, kòm m p ap kenbe twòp tou, paske m pa pòte m byen. M pa pòte m byen sikolojikman. E sa, pou mwen menm, m fete sèt eksteryè, men anndan m non. Paske lè w planifye de seri de bagay, ou fè de sakrifis pou li, pou l pase konsa jan l pase a, e ann di, e se a repanse, e dèfwa tou, pou grandi, fò w dakò pou erè yo, ou pran yo kòm kle, e pa kòm pon non, kòm kle pou ke ou ka ouvè pòt sa ki bon an. Ok? Jodi a la, m panse ke n ap fete 1 an, Maestro. E gen anpil moun ki pa konnen w, e menm di anpil moun ki pa konnen w, gen anpil moun ki konnen w, men m vle presize sa m ap di a. Ou se manm fondatè Bella, yon jèn fòmasyon mizikal nan vil Gonayiv. E yon jèn fòmasyon mizikal ki pwomèt, depandamman disiplin, jeu d'ensemble ke nou genyen, des musiciens chevronnés, expérimentés, jan m ap gade nou la. 1 an sa a, kisa l vle di pou Dany antanke manm fondatè ki te chita, ki te panse, ki te reyini lòt konfrè mizisyen ki te di, vwala, men ki pwojè n gen 1 an sa a, kisa l vle di e ki kote ke ou menm ou ta renmen pou Bella rive? Bon, e yon trè bèl kesyon. 1 an sa vle di anpil bagay. E anpil lapli, anpil labou. E wout yo glise. Yeah, wout yo glise. Men 1 an sa, li vle fè m konprann ke nou kapab. E chak jou, mwen menm mwen di Bondye mèsi. Paske m ap wè de pèsonalite ki vin la, pa fasil moun sa yo soti. Yeah, mwen di Bondye mèsi pa rapò moun Gonayiv ki ban m anpil respè o nivo de domèn mizikal la, ke yo toujou apresye m, e sitou, sitou lè m ap jwe avèk lòt djaz, e sitou lè m nan djaz mwen, e jan w di a, w ap wè de seri de moun ki pa konn sòti, ki deplase, e si e pa t lapui a, la t ap krake. Men pou lavni, yon sèl konsèy m genyen. Yo toujou di Gonayiv pa janm fè anyen. Men pandan nou chita n ap di Gonayiv pa janm fè anyen, èske kote nou chita nou janm leve pye nou pou nou kanpe, pou nou di, ban m mete kò m deyò pou m fè sa? Sèt, ann di, yon sèl moun pa ka chanje vil la. Vil la, non, se nou tout ki pou mete. Lè w pase o vwazinant yo, m pa prale pi lwen ke l'ANRI, w ap wè lè gen aktivite, w ap wè moun deplase. W ap wè anpil moun ap deplase isi pral nan aktivite ENRI. Sa k fè sa? Bon, mwen menm se yon kesyon m pa ka reponn paske m vin jwenn teren an. Wi. Non, m vin jwenn teren an jan l ye a. Nou pa ka ranje l, nou pa ka deranje l. Men, o nivo de Bèl la, sèl sa mwen m ap di, nou gen anpil travay paske djaz la repete anpil. Non, m wè sa. Djaz la repete anpil e se tout mizisyen ki konsa. Depi ke mizisyen ap jwe, li pa alèz, l ap demoralize. Mwen menm, se paske antanke pyonye djaz la, antanke lidè djaz la, e monte moral mwen. W ap wè, se premye fwa m jwe yon pwogram avèk djaz la, linèt nan zye m, paske m konnen m pral fwase. Wi, ou gentan, ya, ya, ou prevwa. M prevwa l. M te prevwa l. M te prevwa l anpil. Bon, se pa fòt mwen, se pa fòt nou, se lanati, li fèt konsa, li pase konsa. Men se pa pou otan pou nou di n ap dekouraje, n ap bay vag. Okontrè, n ap pran plis fòs. Men, sèl sa, mesaj m ap voye mwen menm pèsonèlman. Pa gen sekrè nan fè kola. Se chita travay li ye. Ok, se chita travay li ye. Jounen jodi a nan depatman an, w ap wè se inik djaz ki fè anpil toune avèk Septan. E jiyè lane dènyè, nou te al jwe pou fèt Septan. Okap. Sa pa yon mens afè. Mwen menm, antanke nèg ki pa nèg Gonayiv. M ap gade bagay sa a, man. Ok, yeah. Etanke nèg ki pa nèg Gonayiv, ki se nèg Pòtoprens natif natal. E mwen menm, si m ap fè mizik isi, se pa Pòtoprens m ap reprezante. M ap reprezante Gonayiv. E se, gen anpil moun, se mwen ki pou di yo m pa moun Gonayiv. Tèlman tout moun konnen m e tout moun renmen m, tout moun apresye m. E mwen menm m ap remèsye tout moun ki te fè deplasman an aprè gwo, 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 gwo lapli sa. Laprès. Epi, bon, m pa gen mo pou laprès. M pa gen mo pou laprès. Sèl jèn fòmasyon mizikal ki fè sa wi. Ki konnen enpòtans laprès wi. M pral ba ou. Gen anpil bagay, gen anpil bagay. Se pa lajan ki fè yo. Se konn moun. Se kòman w trete moun. E jiskaprezan mwen menm, mesye medya yo, m pa gen mo pou nou. M pa gen mo pou nou. E hors de deplasman an, kwak te gen lapli, nou avèk materyèl, nèg vin anba lapli. Freo, Makro Foto. So, mwen kwè ke, mwen kwè ke n ap travay e m ta kwè ke moun Gonayiv wè mizik ayisyèn, sitou jèn djaz k ap grandi Gonayiv yo, sou yon lòt ang. Ann ankouraje, pa chita annik kritike, kritike, sa pa bon. Se lè djaz la fè yon aktivite, ou deplase, ou apresye sa k bon. Ou apresye sa k bon, se sa k ap pèmèt e djaz yo, mizisyen yo ankouraje nan tout, yeah. Se mèt se jan yo, depi gen moun devan yo, yo ankouraje ap travay. Se de menm tou lè w gen yon timoun. Lè w gen yon timoun, si l ap travay lekòl, ou pa ankouraje l, m p ap ba w manti, l ap neglije. Men, si ke ou ankouraje l tou, li ba w randman lekòl. Paske vi a, se youn antre nan lòt, youn bezwen lòt. Ou konprann? Antouka, Wissou Promo, se anpil plezi. E avèk anpil love, anpil kè, monchè, rien à reprocher. Depi lontan, vye frè m. Depi lontan, vye frè m. Ok, anpil love. Anpil love. Bèl frè m, mèsi anpil. E, antouka, se te kòmandan Dany. Misye se manm, ann di fondatè de Bèl la. Mèsi, bon bagay, mèsi anpil. Epi, maestro, donk se zanmi nou. On nèg ki gen pasyon pou la mizik. E m salye tout konfrè jounalis ki te la, tankou Abel, zanmi nou, Pipo, e afè pa nou, Gadi, e ou kwè m pa gen lòt nèg m pa salye ki la. Donk se, ann di, ce sont des journalistes gonaïviens ki la e k ap fè yon travay serye sou rezo a. E mèsi anpil mesye, sa fè n plezi. Epi avan ke mwen klotire, m ap di nou 5 novanm, ce sera mon anniversaire. M panse ke ap gen anpil lòbèy du côté de VNJ Club Barbershop, route nationale numéro 1, à proximité de la ruelle La Vie, e zòn Bigo. E m panse ap genyen, e an m di la formation musicale e Model Jazz venant dans le département du Nord-Ouest. Epi Team Perfect, epi n ap gen DJ Don Roro, DJ Wood Sound k ap la pou yon animasyon hors pair. Donk m panse ke flyer. ap disponib trè byento. Rete swiv Wistoo Promo epi spot anonsyatè la ap disponib. Donk, mèsi anpil, rete konekte. M panse ke Wistoo Promo nou te kontan pou ke nou te la otou de mikwo a. E kanmenm, m swete ke nou kapab pase kanmenm yon ekselant sware, paske nou kapab di l konsa nan lè ke entèvyou a fèt, epi n ap remèsye Gadi Promo. Mèsi bokou, se te Wistoo. A byento. Mèsi.